Bonswa tout moun. E nou konn non deja, se Joby, Papa Love. Konprann? Nèg k ap fè hit moman an, bagay konsa li ye. So, m vin prezante nou yon lòt timoun. Ti piti sa rele Mikely, se sa? Ti piti sa rele Mikely. Lè l te piti, te rekonèt, te konn wè l nan zòn li. E jodi a, m te rive wè l. Li a laj de 11 an kounye a. E m t ap eseye pale avè l, li di m sa fè 3 zan depi l pa al lekòl. But nou konnen sitiyasyon an, mwayen ekonomik fè ke timoun yo ap depafini anndan peyi a. E si leta te mete yon estrikti, yon bagay kòmsi kèlkonk kote ka peye lekòl pou timoun yo, monchè gen anpil timoun ki t ap al lekòl. Men jounen jodi a nèg yo se krazèt peyi, nèg yo se peyi y ap kraze, pa gen okenn estrikti, yo ap met lekòl gratis poutan e pa vre. Kote gen anpil timoun ki pa ka al lekòl. E jodi a m t ap pale avèk ti pitit fi m sa, se Mikely. Pa bliye nou gen Mark. Nou gen Mark Price, paske Mark siyen Price. E nou gen Mikely. Se sa vle di nou gen de bèl ti blak, de bèl timoun. E n ap sipòte. Mwen antanke Papa Love, n ap sipòte l. M prezante nou ti pitit sa e sou rezo a. E antouka m konnen gen anpil moun k ap kritike. Ti pitit sa li pa timoun lari. Ok, li pa timoun lari. So sa vle di se yon timoun ke e ki renmen m anpil, ki apresye m anpil. E jodi a m t ap pale avèk li. E manman an tou e renmen wè m antanke atis. E m vle sipòte timoun sa yo nan stil pa m. Mike e Mark gentan gen 2 moun ki kanpe avèk li. E jounen jodi a m prezante nou ti pitit sa ki se Mikely. Mikely, èske ou ka di moun yo, ou salye moun yo, di yo bonswa, epi apre sa fè yon ti pale avèk moun yo, di yo sa ou ta renmen, e èske ou ta renmen al lekòl, oudimwens e nan pakou lekòl ou kòmanse al lekòl, kisa ou ta renmen aprann pou ta itil peyi a demen? Pale fò, pale fò. M ta renmen aprann doktè. Ok, ou ta renmen aprann doktè. Ok. Epi ou ta renmen aprann doktè, sa di se lè ou fini lekòl? Wi. Ok. E ki laj ou, Mikely? J'ai 11 ans. Oh, Mikely gen 11 an. Mikely, ou konnen si w pa pale fò, moun yo p ap tande w. Hein? Wi. Ou gen 11 an? Wi. Ok. Ou di lè w fini lekòl ou ta renmen aprann do? Doktè. Oh, doktè, se byen. Sa vle di nan ki klas ou te rive menm, Mikely? M te rive nan dezyèm ane. Ou te rive nan dezyèm ane. Sa vle di ou gen 3 zan depi ou pa konn koulè lekòl menm? Non. Ok. So, jodi a la, Papa Love avè w. Ok? Wi. Papa Love se papa w li ye, l avè w. E n ap sipòte w jan nou kapab. E tout moun k ap gade la sou paj Papa Love la, e n ap di ti piti sa se Mikely. Nou gen Mike deja. Mark gentan gen 2 moun ki kanpe avèk li jiska lenfini. E bon, se bon. Alò se pa la gras de Dye tou, paske se Bondye k ap fè tout bagay. Bon, mwen menm pou kont pa m, m pa ka fè anyen, paske m se lòm. M ka kòmanse misyon epi m fini. Men jounen jodi a nou gen Mikely la, se yon pitit fi ki vrèman janti e ki vrèman cool tou, ki respektyez. E li di konsa ke lè l fini lekòl li ta renmen aprann doktè. Fanatik k ap tande m yo, prè 8000 moun ki sou paj mwen k ap tande m yo, silvouplè, bay sipò avèk ti jèn fi sa, paske ou konnen Ayiti se yon peyi konsa l ye. Jodi a, n ap viv, demen tou nou ka pa la. Bagay la se yon bagay konsa l ye. Men ti pitit fi sa, m pa ta renmen l pase mal. Pou jèn gason pa gaspiye l ban mwen. Ok, sa se misyon pa m. M prezante nou li jodi a. Se Mikely, sa se yon dezyèm timoun Papa Love ap sipòte. E nou gen Mark deja ki gentan pase li menm. Mark se atis pa l, ou konprann sa m di w la, gentan pase deja. E nou gen Mikely. Mikely, èske w ap di moun yo, w ap oblije di moun yo w ale, a la pwochèn w ap wè yo. E ou te byen kontan fè konesans avè yo jounen jodi a? Wi. Ok, so sa vle di rèv pa w se al lekòl. Wi. E lè w fini lekòl, kisa w ta renmen aprann? Doktè. Doktè. Enben ok Mikely. Pa gen pwoblèm. E n ap di tout moun yon gwo papach, gwo bizou bizou ak tout moun. Epi Mikely la sou rezo a. N ap tann tout moun bay sipò jan w kapab. Ou vle adopte l? Adopte l. Yon bèl tifi konsa, si l ta rive Ozetazini, si l ta rive yon lòt kote, m p ap ba w manti, t ap vin yon gwo demwazèl, yon gwo dam nan vil. Men, ou konnen, peyi Dayiti se yon peyi katchaboumbe, yon peyi moun fè sa yo vle. Peyi yo gagòt, timoun yo leve jan yo vle. Pa gen avni. Mwen menm, chans ke m bay timoun yo jounen jodi a, si m te jwenn lè m te piti, lè konsa m te lwen. Men, misyon pa m nan, Bondye ban mwen l, ke m di tout moun, kanpe avè m, ankouraje m, paske misyon an pa fasil. Babay tout moun. Mikely, n ap wè yon pwochèn fwa avèk moun yo. Wi. Babay. Ou pa salye moun yo? Babay. Ok.